Ann Gade. Ann Gade se brase lide sou chimen klète nan gade aklè kijan egzanp vizaj peyi a ye. Ann Gade se yon koudèy total kapital sou sa k ap pase alawonnbadè nan 11 depatman yo. Ann Gade, yon emisyon djanm pou yon lòt Ayiti. Pa di sa pa gade yo. Ann gade! Bonsoir tout le monde, téléspectateurs, encore une fois, très heureux d'être avec vous nan menm emisyon sa, Ann Gade. Sam. Eric Jeune. Voilà. Kòman nou ye? Mwen renmen sa wi la. Tande, kòman depi semèn pase w ap ban mwen Eric Jeune. Bon, e ou konnen nou menm, prensip pa nou, se fè bagay yo jan nou dwe fè yo. Sa vle di, gon yon jan pou site non yon chèf, en. Donk, se yon plezi, se yon onè, se toujou avèk menm kè kontan ke nou menm nan Ann Gade, ekip Ann Gade rantre lakay ou pou nou pote pou ou emisyon pa w la, emisyon w renmen anpil lan. Donk, ou konnen n pa t twò byen semèn pase a. Kòman sante a ye avan tou? Bon, nou fè mye, sitou avèk dè zanmi, nou kapab di dè pwòch e dè enfirmyè egalman ki te panse avèk nou e nan sans sa ki te ban nou medikaman, ki te konseye n pou n te pran de bagay tou pou nou kapab amelyore. E nan sans sa, yon remèsiman espesyal avèk Miss Noël ki te ban nou medikaman. Donk se yon plezi pou nou avèk ou. Nou panse n pral pase yon ekselan moman ansanm avèk ou. Egzakteman, telespektatè kòman sa ye? Nou konnen n deja, Ann Gade se yon emisyon ki chèche fouye, ki toujou pote ba ou sitou sa k ap fè aktyalite. Semèn sa a nou konnen kisa k fè aktyalite, se semèn entènasyonal fanm. Donk ou ben byen ba avan n kòmanse, pou n salye tout fanm an jeneral etan n ap di yo bòn fèt, e sitou espesyalman my lovely wife, Daphné Jeune, men san oubliye madam Jennifer Pierre-Louis, madam Samuel Joseph, mèsi manman m, tout fanm ki k ap fete la a, nou pwofite okazyon pou n di w bòn fèt, sitou la mère de ma femme, madam Chesca Goda, m di w bòn fèt. Anben, envite nou jodi a, se madam Stéphanie Michel, ki pral fè yon ti pale avèk nou de fèt fanm nan, kote l sòti, kote l ap rive. Ankò yon fwa, telespektatè, mèsi paske w branche televizyon sa a. Non pa m se IJ, Y Jeune. N ap obsève yon poz, n ap tounen talè. Ann gade, ann gade, se brase lide sou chimen klète nan gade aklè kijan egzanp vizaj peyi a ye. Ann gade, se yon koudèy total kapital sou sa k ap pase alawonnbadè nan 11 depatman yo. Ann gade, yon emisyon djanm pou yon lòt Ayiti. Pa di sa pa gade yo. Ann gade! De retour après la pause, encore une fois, téléspectateurs, kòm m te di w jodi a, e nou se yon semèn entènasyonal de la femme, envite nou jodi a se Stéphanie Michel. Bonjour, bonswa Stéphanie. Bonjou, bonjou tout moun ki nan studio a, bonjou tout telespektatè, telespektatris yo. Bonjou avèk tout fanm. Alò, jodi a se jou nou. Anfèt, nou pral pase yon bon moman. Mwen santi m vrèman kontan pou nou pale jodi a de yon jounen entènasyonal dwa fanm. Jodi a. Avan tou, Stéphanie, kiyès ki Stéphanie Michel? Stéphanie Michel se yon, alò mwen gen yon fòmasyon nan syans kontab e an sosyoloji, men prezantman m ap fè yon metriz an popilasyon e devlopman. Epi paralèlman mwen se kòdonatris yon òganizasyon feminis ki rele Femmes Haïtiennes pour la Liberté, men nou enskri, m ta ka di nan yon platfòm entènasyonal ki rele Students for Liberty. Donk se sa fè ke nou gen yon apelasyon anglèz ki se Women for Liberty Haiti. Donk se enpe sa, donk se yon plezi pou m kapab patisipe avèk nou jodi a nan Ann Gade, ki se emisyon moman an. Exactement. Ou di fanm pou libète, sa vle di kisa? Èske sa ta vle di medam yo pa lib? Sa vle di kwa? Donk sa vle di kisa? Sa vle di ke nou vle pote kontribisyon nou nan lit ki, m ta ka di, ki ap fè aktyalite nan 21èm syèk la. Donk ki se egalite, e, anfèt, an tèm de dwa, an tèm de, kòman m ta di sa la, pouvwa ke tout èt ki lib ta sipoze jwi nan yon sosyete kote tout bagay yo ap mache, ki genyen respè dwa imen, se sa. Nou vle pote kontribisyon pa nou nan konba sa a ki ap fèt. Stéphanie, 8 mas, se li menm yo deklare pou fèt fanm. Kote istwa sa soti? Kote l kòmanse? Bon, 8 mas, 8 mas, jan w te di l lan, se jounen entènasyonal, ta ka di, dwa fanm. Men 8 mas lan, li charye yon pakèt bagay. Donk, se pa yon aza. Donk, se tout yon ansanm de konba, de lit ki mennen, ki fè ke, ki vin akouche avèk 8 mas lan. Dabò, kote l sòti? Nou kapab konsidere l nan 3, m ta ka di, nan 3 aspè. Dabò, se kesyon lit revandikativ ki t ap fèt depi byen lontan, kote ke, pa bò kote medam yo, sitou, ok, kote ke medam sa yo, m ta ka di, bon, èske se, m ta ka di, envolontèman, yo pa t menm rann yo kont menm si yo t ap goumen pou kesyon emansipasyon medam yo. Paske, alepòk, cette histoire d'émancipation e goumen pou egalite potko menm kòmanse pale menm. Nou vle fè referans avèk des femmes dans mond lan ki te fè des exploits. Pa egzanp, si n ap pran l bò kote pa nou an Ayiti, n ap gade Sanite Belair, se te yon fanm, m ta ka di, ki te goumen anpil, kòmsi pou l te kapab fè non l, pandan ke potko menm gen kesyon goumen pou egalite. Nou kapab pran ankò Marie-Jeanne ki te ede, m ta ka di, ki te menm patisipe nan gè Crête-à-Pierrot, men ki te pote kontribisyon pa l san ke potko menm gen lide menm de goumen pou egalite fanm avèk gason. Nou genyen toujou, nou gen Catherine Flon ki te, nou konnen l se yon grand fanm nan istwa ayisyèn nan, ki te, se li menm ki te koud drapo a. Sa vle di, medam sa yo te goumen pou yo te kapab fè non yo, m ta ka di menm jan avèk tout gason ki t ap goumen nan moman sa pou te kapab bay Ayiti endepandans, men san ke yo pa t menm konnen si ta pral genyen pi devan yon kesyon egalite goumen pou emansipasyon fanm avèk gason. Egalite fanm avèk gason. Epi nou kapab gade, sa se yon premyè konsiderasyon. Sa vle di moun sa yo te goumen, kote ke konba sa yo, medam dalò, oubyen medam ki pase avan m yo, ki te pase nan 20, 21, 20, 19èm yo, ta pral kòmsi genyen kòm eritaj, ta pral erite de ansanm de mouvman sa yo. Lè nou di lit revandikativ, li fèt dans le monde entier. Chak kote medam sa yo te konn ap fè des exploits. Nou pran l nan kontèks pa nou an, ki se ann Ayiti, pou nou kapab ba nou yon egzanp. Men te genyen lòt kote, dè medam t ap fè des exploits osi, tou kòm ann Ayiti. Nou pral gade l kounye a nan dwa entènasyonal fanm yo. Sa k pral rive avè l la. Nou pral gade kounye a, se dè fanm ki t ap mennen yon konba volontèman pou yo te kapab rive avèk kesyon egalite òm-fanm. Kiyès yo ye? N ap pran l, n ta kapab di ke, ann ale dabò ann Ewòp. N ap pran Ewòp lan. Si n ap pran Ewòp, n ap konsidere Lafrans dabò, paske pou mwen menm, Lafrans gen yon dam ki fè listwa, ke m toujou ap li tèks li, m toujou ap li èv li, donk ki vrèman te fè yon travay ki te konsiderab. Se yon dam ki rele Marie de Gouze, ki gen ti non jwèt li Olympe de Gouges. Donk dam sa, an 1700, alò, alepòk ke yo te vin fè deklarasyon des droits de l'homme et du citoyen, an 1789, dam sa, Olympe de Gouges, li menm kisa l te fè? Li di, si nou menm nou te goumen, nou te patisipe tou nan ansanm de lit ki t ap fèt pou te retire Lafrans, pou te mete Lafrans sou kote l ye a, donk poukisa ke nou pa kapab jwi dwa pa nou tou? Paske yo fin pran, yo fin rive nan, m ta ka di, nan sa yo t ap chache a ki se te yon pè pou yo te kapab avanse avèk sosyete a. Kounye a la, yo vle ekskli medam yo, paske yo di medam yo, se kòmsi yo vle konsidere yo toujou au rang des enfants. Dam sa di non, li pa ka fèt konsa. Li di li menm, li pral, li ekri yon dokiman, li di l rele l Déclaration des droits de la femme et de la citoyenne. Paralèlman avèk Déclaration des droits de l'homme et du citoyen. Kounye a la, kisa yo fè l? Paske li di l te goumen nan, li te goumen tou. Kounye a, kisa yo fè l? Elle a été guillotinée. Nou konnen sa sa vle di giyotinaj. Yo koupe tèt li poutèt sa. Sa vle di sa se yon, sa ka di yon lit ki te mennen an Frans tou. Men sa rete nan listwa kòm fanm, youn nan premyè feminis, youn nan premyè, youn nan premyè pyonye, m ta ka di, nan mouvman feminis an Frans, se Olympe de Gouges. Olympe de Gouges. Donk yo tiye l, yo giyotine l le 3 novanm, 3 oubyen 9 novanm 1793. Ok, sa se premyè konsiderasyon. Nou kapab pran ankò Ewòp la toujou, n ap gade an Almay, avèk Clara Zetkin. Se yon feminis ankò ki te goumen anpil nan kesyon egalite dwa e ekite jan. Bon, potko gen jan alepòk, egalite dwa gason avèk fi. Potko gen jan pral parèt jis aprè an 1980 yo, aprè nèt. Ok. Kisa li menm li te fè? Se te alokazyon dezyèm konferans mondyal sou, ki te fèt an, ki te fèt Kopenhag. Copenhagen. Copenhagen, an Danmark, ok. Se te konferans des femmes socialistes. Sa vle di chak kote t ap fè mouvman, t ap fè ti mouvman pa yo. Nou soti an Frans, nou vini Almay, ok? Nou soti an Frans an 1793, nou vini Almay la kounye a an 1910. E pa nou pa vini Almay, nou vini kounye a an Dànmak, Kopenhag, an 1910. Sa vle di medam sa yo, yo fè yon konferans kote ke yo envite tout medam ki santi ke yo entèpele pa mouvman sa. Medam soti nan prè nan 150 peyi te reyini a Kopenhag nan moman sa, nan konferans dè fanm sosyalis, pou yo te kapab panche sou kesyon an. Kisa yo fè? Men paralèlman, n ap fouti al ann Amerik, paske jan m di nou an, tout kote t ap fouti mouvman pou yo te kapab rive avèk kesyon an. Nou prale kounye a Etazini ann Amerik. Etazini ann Amerik, an 1909, te genyen yon ansanm de mouvman ki t ap fèt tou, kote ke medam yo di, si bagay la pase konsa, tout moun ap goumen pou dwa yo, an nou menm, ann fè yon mouvman tou. Medam yo kòmanse goumen, men y ap goumen yo menm pou dwa de vòt. Paske yo potko janm konn sa k rele dwa de vòt. Kòmsi afè de vote nan eleksyon, yo pa t konn ki sa. Kounye a la yo goumen, yo goumen, kounye a la, san pa gen kenn, m ta ka di, kenn aksyon ki fèt konkrètman bò kote otorite, alò bò kote mesye yo, paske yo t ap dirije, yo deklare ane 1909 la kòm Women's Day. Sa vle di pandan ke yo reyini yo tout di ann fè yon deklarasyon pou n deklare, pou n di ke nou menm nou pran dwa nou. Yo di yo pran l kòm Women's. E sa k fè jiskaprezan, w ap wè Ozetazini yo pa fete, m ta ka di, Etazini yo fete jou de la femme. Yo di jou de la femme. Paske yo menm se Women's Day ke yo genyen. Women's Day ke yo genyen. Donk kounye a n ap kite Amerik, nou prale kounye a, kote n te ye a, Kopenhag, ki se Dànmak. Nou pral la, an 1910, avèk Clara, ki te delege soti Almay pou te vin Kopenhag, vin reprezante Almay. Lè yo rive Almay, pakèt medam rasanble moun sou 150 peyi ki te voye reprezantan. Gade lè yo rive, yo kòmanse pale, panche sou kesyon, yo di yo gen dwa paske yo te goumen tou. Yo di ke tout moun te goumen, medam yo te goumen, kounye a fòk medam yo jwenn pati pa yo. Ok? Kounye a la, n ap kite Kopenhag toujou, nou prale ankò yon fwa ann Angletè. Ki te gen gwo lit ki te mennen tou ann Angletè avèk kiyès? Se te lè sifrajèt. Ann Angletè, medam sa yo t ap goumen toujou pou dwa de vòt. Paske pa bliye, kit ou di, si w di Etazini, pa bliye ke Etazini te kolonize pa Langletè. Donk sa vle di mouvman sa yo ankò, te gen plizyè mouvman k ap mennen an menm tan. Ok? Sa vle di, pandan ke y ap fè konba ann Amerik la, Etazini an, Angletè yo ap fè pa l tou. Medam yo di ann Angletè, bon medam, sa k ap pase konsa? Nou menm tou nou gen, nou fè eksplwa tou, nou pa wè sa nou manke. Donk si nou bezwen dwa, si n ap tann ke yo ba nou l, yo p ap janm ba nou l. Poukisa, poukisa n pa ka pran l? Paske alepòk, mesye yo ka vote, yo menm yo kite yo menm ran dèzanfan, tankou jan sa te konn fèt dan la Grès, lè metèk pa t ko sitwayen, lè etranje te mèt etranje, lè fanm potko, yo di non, ann pran l, ann pran l. Kounye a la yo reyini ann Angletè, yo di ann fè sa. Sa yo fè? Nan pale pale, an 1918, yo reyini, yo di medam, ann pran dwa nou. Paske alepòk, se pa t gen dwa vote. Donk kesyon an te chita sou yon kesyon de vòt. Vòt, paske yo te di fòk yo kapab patisipe. Ou konnen vòt k ap bay pouvwa lan, lè yo fin retire l nan kesyon monarchi absoli. Nan la fòk yo demokratize l, yo di sèl gason ki ka vote. Medam yo di non, yo pa nan bagay konsa, fòk tout moun gen dwa. Kounye a an 1918, medam yo deside, yo di y ap pran dwa ankò. Y ap pran dwa ann Angletè paralèlman. Kounye a la, lè yo di y ap pran dwa, bon, toujou tasitman paske pa t janm gen anyen ki te fèt administrativman ki te di medam yo genyen dwa. Yo di an 1918, yo fè yon deklarasyon, yo di yo pran. Sa vle di medam yo vin genyen, yo ba yo yon ti bagay tou piti, yo di bon oke medam, m ba nou yon ti dwa, depi nou gen 30 an nou ka vote. Yo di medam, depi nou grandi, nou grandi, nou grandi, rive a 30 an, nou ka vote. Alòske, les garçons ont le droit de voter depuis à l'âge de 21 ans. À l'époque en Angleterre. Ok? Kounye a la, medam yo di, bon, nou pa satisfè, non, nou pa t gen sa. Kòm nou vini gen yon ti bagay Nou ka derape a sa. Nou ka derape avèk sa. Kounye a ap avanse, avanse, avanse. 1918, m kwè 10 an aprè, yon mouvman ki vin fèt ankò. E, an Angletè. Medam yo di, bon, Sa pa ase. Sa pa ka ret konsa. 10 an aprè, yo revandike ankò. Yo revandike ankò. Yo di fò n fè yon bagay ankò. Kounye a, kisa yo fè an 1928? Yo fè yon lòt soulèvman ankò. Sèt fwa si, mesye yo pa ka reziste. Sa yo vin fè kounye a la, yo oblije 1928 ba yo dwa pou yo vote menm jan avèk mesye yo. Tout mesye yo nan. Avèk 21 an. Kounye a la, an nou kite Angletè, ki se 28, n ap tounen kounye a nan konferans la, m di ki te yon gran konferans ki te reyini 150 peyi ki te voye reprezantan yo. Sa yo nan moman markan. Wi, don Clara Zetkin avèk yon lòt dam ankò. M kwè e 2 reprezantant yo te ye ki te sòti nan peyi Almay ki te vini Copenhague, ki te vin asiste avèk konferans lan. Conférence des femmes socialistes. Kounye a la, lè yo rive, sa se, on est maintenant à Copenhague, Danemark. Kounye a la, lè yo rive nan konferans lan, yo di, bon, medam, jodi a la nou reyini, nou p ap reyini pou granmesi ankò. Donk, fòk nou fè yon bagay konkrè. Konkrètman, fòk nou gen yon bagay nou soti avèk li. Kounye a la, sa yo fè, apre yon pakèt negosyasyon, pale anpil, donk, medam yo soti avèk yon bagay. Yo di, jodi a la, 1910, nou deside, yo fè yon long deklarasyon, trè bèl deklarasyon, yo di yo deside ke jodi a la, yo genyen dwa, dwa, yo di ke pou yo gen yon dwa, kòmsi kote ke yon jou yo kapab rete, yo di jou sa se te jou fanm yo te gen dwa nan listwa. Ke yo te pran dwa yo, ki menm egal menm jan avèk gason. Sa vle di an 1910, Clara Zetkin se te youn nan gran fanm ki te fè deklarasyon, m kwè li menm. Se yon Almand li ye. Almand li ye, men w ap wè nan listwa yo di ke li te yon Ris. Li mouri nan yon vil ki tou prè Larisi, men li pa Ris. Donk li se yon Almand. Donk se la an 1910, sa vle di w ap wè ke jounen jodi a la, nou pral rive nan 8 mas, jounen jodi a la, nou rive, ta ka di nan 1910, w ap wè nan listwa, yo di ke jodi a fè 40 an pou l'ONU. Men poutan se depi an 1910 yo, sa vle di prè de 106, 107 an ke jounen sa deklare kòm jounen entènasyonal dwa fanm. Men pou l'ONU li menm, se aprè yon long konba aprè lòt gè mondyal vin fèt, medam yo goumen patisipe, kounye a vin rekonèt li an 1977, ki vin fè ke jodi a la, pou l'ONU fè 40 an, men pou medam sa yo se depi 106, 107 an ke yo te gentan deklare jounen sa kòm jounen entènasyonal dwa fanm. Se te enpe sa listwa. Telespektatè, e nou genyen kòm envite jounen jodi a, Stéphanie Michel k ap pale nou de fèt fanm. Nou pral obsève yon poz, men jis avan, pa bliye ke emisyon sa a rann posib gras a Doktè Germain, ki tabli kò l dirèkteman nan 19 ri Magny. Ou mèt ta genyen yon klinik dantè ou ta bezwen ale, n'hésitez pas pase nan lokal la, ki se ansyen lokal Doktè Loiseau a. Ou ka rele misye nan 34 53 30 29. N ap obsève yon dezyèm poz, n ap tounen plis avèk Stéphanie k ap pale nou de fèt fanm. Ankò yon fwa, non pa m se Y Jeune, w ap gade, ann gade. Ann gade, ann gade, se brase lide sou chimen klète, nan gade aklè kijan egzanp vizaj peyi a ye. Ann gade, se yon koudèy total kapital sou sa k ap pase alawonnbadè nan 11 depatman yo. Ann gade, yon emisyon djanm pou yon lòt Ayiti. Pa di sa pa gade yo. Ann gade! De retour après la pause, telespektatè, si w fèk branche televizyon sa, w ap swiv Ann Gade. Envite nou jodi a se Stéphanie. Sam, tu allais dire quelque chose. Wi, men youn nan kesyon m ta pral poze Stéphanie, ofèt, ann Ayiti menm, èske otomatikman yo te deklare fèt fanm nan nan peryòd yo te deklare l la, èske li te aplike ann Ayiti? Èske yo te kòmanse fete l ann Ayiti nan menm peryòd la? Bon, jeneralman, nou konnen bagay yo toujou ap prale un petit peu très lent nan peyi pa nou. Men, alò, m pa gen achiv ki di ke otomatikman ke li te deklare 77, ke li te kòmanse fete an Ayiti. Paske an Ayiti, nou gen pwoblèm achiv. Donk, epi tou, transmisyon du savoir lan, donk, li pa vrèman fèt de la part, m ta ka di, des aînés epi aux néophytes. Donk, sa vle di, m pa vrèman gen yon ide de si li te kòmanse fete, paske se enpe sa. Men, fò m di w, m gen yon lòt egzanp m te kapab pran pou m kapab eksplike sa. Se kesyon de CEDEF, ki se Konvansyon pou eliminasyon de tout lè fòm de diskriminasyon a lega dè fanm, ki se yon konvansyon ki te, m ta ka di ke l'ONU te bay dwa, te kapab fèt, swit avèk 4 konferans, 4 grand konferans ki te genyen nan mond lan sou kesyon zafè fanm, ok, ki se 4 grand konferans, youn te fèt Meksik, gen youn ki te fèt Nairobi, gen youn ki te fèt Beijing, dènye a, men se nan dezyèm konferans lan ki te genyen kesyon CEDEF lan. M pral rive avè l Ayiti, pou m kapab pran egzanp lan m te vle montre nou an. Konferans sa a, li te vin bay swit avèk sinyati dokiman sa a nan Nasyonzini an 1981. Ok? Ke Ayiti resi siyen l. Sa vle di, li vote nan Asanble Jeneral l'ONU depi an 1979, men il arrive ke se depi an, se jis an 81 Ayiti fin siyen l. E youn nan bagay ankò, malgre l fin siyen l, e, anfèt, otorite onizyèn yo di ke depi w fin siyen dokiman sa, ou sipoze bay yon rapò chak katran sou kòman leta sa ap trete fanm nan peyi l. Alòske Ayiti li menm li bay yon rapò 25 an aprè ke l fin siyen dokiman sa. Sa vle di 81 a 25 an, plis 25 an, sa ba nou nenpòt 2006, sa vle di se nan 25 an aprè rapò sa fin siyen ke Leta ayisyen bay, te resi pwodui yon rapò sou kisa l ap trete, kòman l ap trete medam yo ann Ayiti. Donk sa vle di pou m montre nou ke m pa gen yon, sa ka rive ke nou pa t kòmanse fete l otomatikman, men m gen, men m panse ke li te kòmanse fete kanmenm. Donk m pa vle di ke sa m pa vrèman gen yon ide egzak sou li. Mentnan, jeneralman, lè y ap pale de joune sa, youn nan revandikasyon m wè medam yo toujou pote se, gen tandans vini avèk li, se eliminasyon de tout fòm de diskriminasyon. Mentnan, ou menm antanke jèn fi, antanke pwofesyonèl, daprè ou menm, ki fòm de diskriminasyon antanke fanm nou plis sibi nan peyi a? Wi, paske jan m te di talè a, donk tèlman ke otorite onizyèn yo oubyen moun k ap, m ta ka di k ap panse pou mond lan kapab byen mache yo, yo tèlman preokipe pa kesyon abi k ap fèt sou, bon, sou les couches les plus vulnérables, m pa vle di sou fanm sèlman, paske depi moun nan vilnerab, donk nenpòt bagay kapab rive l. Donk, sou notaman medam yo, li vini avèk kesyon CEDEF la, ki se Konvansyon pou eliminasyon de toutes les formes de discrimination à l'égard des femmes, ki se yon, ki te vote nan dezyèm grann konferans m di nou ki te genyen nan mond lan, nan espas ane 1950 a 1995, m kwè. Non, 75 a 95, si m pa twonpe m. Donk, sa vle di diskriminasyon an, ki diskriminasyon yo ye? Donk, yo anpil. Si m kòmanse site, pa egzanp, nou kapab wè ke youn nan gran diskriminasyon, se depi nan premyè konstitisyon peyi nou, peyi nou an 1805. Alò, w ap wè ke atik 9 lan di ke nul ne peut être haïtien s'il n'est pas un bon père, un bon mari, un bon militaire. Donc ça veut dire que l'histoire de la femme, la question de femme n'a même pas été posée dans cette constitution. Donc sa vle di pou yon bon ayisyen, fòk ou yon bon mari, yon bon militè, yon bon. Sa vle di ou estime depi la ke yo limite nou. Depi nan depa lan la, o depa ke nou gentan, kesyon fanm nan te gentan. Non, sa vle di lè fanm te apatrid, lè fanm ayisyèn te, m pa konnen, yo pa t nan patri. Yo te frape nan apatrid. Paske konstitisyon an menm di ke ou pa kapab yon bon ayisyen si ke ou pa yon bon mari, yon bon pè, yon bon militè. Donk sa vle di se depi la ke, bon, pou n avanse, sa vle di se nan 1805 n ap avanse kounye a nan peryòd alò lan. Mwen menm, diskriminasyon ke mwen menm mwen ap swiv sou tèren an, paske mwen menm mwen sou tèren an, se dabò kesyon medam yo pa genyen menm chans avèk mesye yo nan sosyete ayisyèn nan. La égalité des chances lan, li pa favorab a nou menm. Sa sa vle di sa, lè w pale de menm chans? Paske m pral ba nou, genyen de endikatè. Nou genyen endis de pari, endis parite de sèks, ki se yon, m ta ka di yon, ki pèmèt nou kòmsi mezire a ki nivo ke jèn ti gason nou yo, jèn ti fi nou yo, yo enstwi o nivo, m pa konnen, akademik. Donk paske w konnen se elèv jodi ki pral bay etidyan, ki pral bay kad pou fè kontinwite sosyete a. Donk si n ap gade endikatè sa a, n ap wè ke sou yon echèl de 0.94, sa vle di se la nòmal, 0.94, non, 0.96 a 1.04, Ayiti pa fè, pa nan echèl sa. Sa vle di li o ran dè peyi ki genyen yon endis parite de sèks trè fèb. Nou fè 0.94. Alòske la, an Repiblik Dominikèn, ti mesye yo avèk ti medam yo, m ta ka di ke yo genyen pratikman menm chans. Malgre toujou gon ti inegalite, paske medam yo p ap janm fin genyen tout. Sa vle di, men kanmenm, li plizoumwen, paske li menm li fè mwayèn nan. Men Ayiti menm nou fè l nan 0.94. Sa vle di ke on n'a pas atteint, m ta ka di la moyenne. Donk sa vle di endis parite de sèks lan ki pral pèmèt nou wè ke a ki nivo ke ti mesye nou yo, ti gason, ti fi nou yo, yo enstwi nan sosyete a. Donk la, nou pa fè pwa. Sa vle di se depi la, tout ti gason pa gen menm chans avèk tout ti fi al lekòl. Sa vle di sa se youn nan premyè konsiderasyon. Dezyèm konsiderasyon, sa vle di yo pa enstwi o menm tit. E menm o nivo inivèsitè, nou kapab konstate l ke a mezi ke w ap avanse nan dans la nomenclature académique, donk w ap wè ke gen yon diminisyon bò kote medam yo. Donk m pa konnen si se paske yo pa gen menm chans, paske yon ti fi ki ap grandi avèk yon ti gason nan menm kay, alò ki gen paran wi, sa vle di se pa timoun ki nan malsite, ki gen paran ki lakay yo. Ki byen striktire yo, plizoumwen nan klas mwayèn ou dimwen. Sa vle di menm nan kay lan menm, gen inegalite, paske ti fi a li menm, menm kan gen sèvant nan kay lan, w ap wè ke yo toujou ap di ti fi a, vin fè manje, vin lave veso, vin repase rad ou, vin aprann, paske non, se la mission des femmes, ou sipoze fè yo, la mission, paske tout fi ki fi. Sa m ta pral di Stéphanie, ou pa panse se yon fason pou yo aprann ti fi a lendepandan tou, paske ou konnen. Se la mission de femme. Tout fanm ki fanm, tout fi ki pral tounen fanm, m pa konnen. Ou sipoze konn fè bagay sa yo. Sa vle di, ti gason an li menm, byen ke gen de tach ki apwopriye a li menm nan kay lan tou, men kòmsi ti fi a li menm, li gen mwens tan pou li okipe kesyon bagay pèsonèl li, etid li, bagay konsa. Sa se deja yon konsiderasyon. Epi dezyèmman tou, menm nan kay la ankò kote ke timoun sa yo gen de estrikti, si ti fi a rankontre avèk yon ti gason, gen yon ti pwoblèm ki pase, sa vle di gen yon ti ansent ki mete pye, ti gason an li gen chans pou l kontinye etid li. Ti fi an. Depi li fin akouche, jeneralman yo toujou di, bon, ou fin fè pitit, chache travay pou fè, tout sa. Sa vle di la ankò gen yon lòt eleman. Sa vle di gen yon ekip bann obstak kiltirèl, obstak, m pa konnen, gen yon pakèt eleman ki antre an je, ki fè ke yon fi avèk yon gason pa genyen menm chans nan sosyete a, nan peyi Dayiti. Sa vle di montre nou men disparite de sèks lan, ant ti gason avèk ti fi. Epi lòt diskriminasyon ankò, nou kapab gade l, bon, mwen menm m te gen chans fè yon ti eksperyans nan yon regwoupman politik. Alò, pa kòm politisyèn, men kanmenm kòm teknisyèn, m travay avèk yo. M rezève m pou m pa di non regwoupman. Donk, mwen te fè eksperyans lan. Kòmsi medam yo, yo sibi, m ta ka di, de movè tretman bò kote mesye yo. Kòman? Lè m di movè tretman, e pa kòmsi mesye yo rayi yo non, men kòmsi yo abize yo dèfwa. Abize nan ki sans? Kòmsi dèfwa, bon, gon demwazèl ki t ap temwanye ba nou, li di ke li te mande yon politisyen pou l ede l, m pa konnen, ede l nan kanpay li. Alò yon politisyen de renon, politisyen an mande l, donk pou m dis, fòk ou dat. Sa vle di. Lè w di dis dat la, pli klè. What you mean? What you mean by that? Sa vle di li mande l yon, m pa konnen. Li mande l fanm. Wi, bon, an kreyòl, an bon kreyòl se sa. Sa vle di ou menm si w ta anvi al nan eleksyon, ou ta anvi yo finanse w, sa vle di gen yon bagay ki trè pwòp a ou menm, fòk ou bay ladan l. Sa vle di la ankò se des obstacles toujou. E n ap gade ankò lòt diskriminasyon, se de la part de moun k ap finanse, n ap fè yon ti rantre nan politik la la, se de la part de moun k ap finanse kandida yo. Sa vle di ou vle di yo pa kwè nan fi prèske? Jeneralman, paske cette histoire de politique, bon, sitou an Ayiti kote ke mwen menm mwen veki, anfèt, yo bay plis chans a mesye yo, paske yo toujou kwè nan gason yo, paske menm yo, yo ka goumen sou tèren an, yo ka mennen kanpay pi byen. Donk, m pa konnen, sa vle di epi tou, yo ka pote zam. M konnen eleksyon an Ayiti tou, se, dèfwa se kesyon, se bagay zam, se kesyon astis, yon pakèt bagay. Donk, medam yo, ki deja sibi de yon konstriksyon sosyal, ki fè ke yo pa konn way yo trè byen an se sans, donk ki fè ke yo vin rekile tou nan de bagay. Sa vle di gen de pwoblèm finansye tou ki poze bò kote medam yo. Sa vle di gen yon pakèt obstak m ta ka di medam yo ap rankontre ki fè ke yo pa genyen menm chans avèk, m pa konnen, avèk mesye yo. Men ou aksepte avèk mwen talè sa, ou aksepte avè m tou, nan menm sans sa, m ka konprann tout obstak sa yo, genyen sa yo rele diskriminasyon ladan l. Men ou konnen yon pakèt, nan yon pakèt tou, nan yon pakèt sans tou, medam yo gen anpil chans. Paske gen yon seri de travay, lè y al chèche l, lè w fi, ou gen plis aksesib pou sedwi moun pou jwenn travay la. Pa egzanp, yon job marketing, si n ap pran yon moun pou marketing pou Ann Gade la, nou plis anvi pran chans avèk yon fi, ou avantaj sa yo, nou pa mansyone yo tou sa? Bon. Non, èske yo pa avantaj tou? Èske yo pa avantaj tou? Ekoute, ou ka rele yo avantaj, ou ka ba yo tout non. Men la sèl choz. Men yo pa avantaj tou ofon, jan m gade la, e pa konsa? Non, m di w, kòmsi aparamman, ou kapab wè yo avantaj, men kòmsi lè w ap fè yon analiz de manyè makwo, ou kapab wè yon ti anplwa ke yo ba yon ti sekretè, yo ba li, yo kab ba li yon ti mwayen, men kòmsi jeneralman lè travaux des garçons sont toujours mieux rémunérés que les filles. M pral ba w yon egzanp. Yo pi byen peye, yo pi byen peye yo. De pwofesyonèl, yon gason, yon fi, o menm tit, kalifye, a nivo egal. Kalifye o menm tit, ok, kalifye o menm tit, si y al pase yon entèvyou, si y ap kenbe gason an, y ap konnen ke fòk yo rezève yon salè ki plizoumwen konsiderab pou li. Paske m pa konnen poukisa yo fè l, bon, se pa sèlman an Ayiti. Pa egzanp, m ap gade resaman an Frans, kote ke medam yo fè yon arè de travay. Poukisa? Yo pran lari an, yo fèmen tout antrepriz kote yo te konn travay, yo pran lari an, y ap revandike, yo di ke yo bezwen ekite salaryal. Paske yo di ke gon gran eka nan salè ke gason yo gen pa rapò avèk yo menm. Paske yo pa reminere yo menm tit, malgre ke yo travay osi byen, dèfwa menm pi byen ke gason yo, men yo p ap konprann ke se kòmsi se yon bagay, se mond lan menm ki fèt konsa. Fò pa rantre nan labib, donk se mond lan menm ki konstwi, ki machis menm an swa. Sa vle di gon pakèt bagay pou nou. Wi, Stéphanie, m pral poze yon kesyon ki petèt kapab un peu, èske m ka di bizarre? Ban m poze w li. Wi. Èske w ka defini pou nou kisa yon fanm ye? Yon fanm se kisa? Lè w wè tèt ou, si w t ap defini tèt ou, kòman w t ap defini tèt ou? Tèt mwen oubyen yon fanm? Tèt ou, bon, ou se yon fanm tou. Non, sa vle di, lè w di yon fanm, ou fè l de manyè, ou fè l, m ta ka di De fason jeneral, jeneral, yon fanm. Men tout fanm se fanm. Men ou ka konplete rès lan. Sa vle di, ok. Bon, yon fanm. Yon fanm, toudabò, se yon èt. Yon èt o menm tit ke yon Yon gason. Ke yon sèks, ki yon sèks opoze, sa vle di yon, depi m di nou yon èt, nou konnen ke Deklarasyon Inivèsèl dè Dwa de Lòm, ki te vote an 48, li di ke depi yon moun fèt, tout moun ki fèt yo, yo sipoze jwi de tou lè dwa. Ok, sa vle di si n ap antre la, n ap deja wè ke yon èt o menm tit ke, m pa konnen, lè fi, yo sipoze benefisye lè menm privilèj ke tout èt. Sa vle di yon fi, yon fanm pou mwen menm se yon fanm ki konn valè tèt li, kòmsi ki konnen ke li genyen dè dwa, ok, li genyen dè dwa e li genyen dè devwa tou an menm, lè m di dè devwa la anvè sosyete a, anvè fanmi li, fwaye l, anvè, m pa konnen moun ki nan, kòmsi, se yon moun ki respekte tèt li, ki konnen atribisyon l kòm fanm, e tou ki p ap kite moun kòmsi, pa krent de di, m pa vle di piblik, de di, ki p ap kite dwa l, ki p ap kite dwa l bafwe. Se sa, paske w se yon èt, ou sipoze genyen. Ou lib, ou sipoze gen tout dwa. Ou menm ke tout èt. Exactement. Telespektatè, e w ap swiv Ann Gade emisyon pa w la avèk Y Jeune Samuel Joseph. Envite nou jodi a se Stéphanie Michel a lokazyon Jounen Entènasyonal Mondyal de la Femme. L ap fè yon ti brase lide avèk nou, pale avèk nou pou konnen enpòtans fèt la, egzakteman kote fèt la soti tou sa. N ap obsève yon poz, n ap tounen talè. Ann gade, ann gade, se brase lide sou chimen klète, nan gade aklè kijan egzanp vizaj peyi a ye. Ann gade, se yon koudèy total kapital sou sa k ap pase alawonnbadè nan 11 depatman yo. Ann gade, yon emisyon djanm pou yon lòt Ayiti. Pa di sa pa gade yo. Ann gade! De retour après la pause, pa bliye ke w ap swiv Ann Gade. Emisyon sa a rive lakay ou gras a Doktè Germain ki tabli kò l dirèkteman nan 19 rue Magny, ansyen lokal Doktè Loiseau a. Rele doktè a pou tout afè klinik dantè nan 34 53 30 29. Stéphanie, n ap tounen avè w ankò. Ou gen yon òganizasyon. Fèt fanm nan te fete ann Ayiti. Kòman sa ap mache? E pale nou de dwa fanm yo. Ki objektif nou nan òganizasyon sa a? Ok. A lokazyon 8 mas lan, nou te fè yon aktivite an prelid de 8 mas. Nou te genyen kòm tèm de refleksyon, se fanm, pouvwa e fanm, législation et pouvoir, enjeux pour un véritable développement d'Haïti. Nou te genyen kòm entèvenan madam Natacha Clergé, ki se kowòdonatris fanm yo la, ki t ap gade aspè fanm e pouvwa. Lè nou di pouvwa, se pouvwa ekonomik, sosyo, kiltirèl, senbolik. Epi nou te gen, t ap toujou gade anje ki egziste pou devlopman yo. Epi nou te gen nan dezyèm tan Mèt Evens Frédéric ki t ap gade aspè legal lan, sa vle di fanm e lejislasyon, kòman sa ye sou le plan legal pou medam yo ann Ayiti, kòman dwa yo evolye pa rapò avèk dwa medam yo. Ki t ap toujou gade anje yo tou. Donk nou te fè aktivite a le 4 mas. Donk kounye a nou pral antre dirèkteman nan òganizasyon an. Òganizasyon an, se yon òganizasyon m ta ka di ki pran nesans anndan matris inivèsite a. Paske on sè di ke jeneralman nan tou lè gran peyi, se, m ta ka di, se anndan inivèsite yo ke, alò, ki se laboratwa dide, ke lè gran kouran oubyen lè gran aktivite toujou pran nesans. Donk, nou fòme òganizasyon an anndan inivèsite a ki regwoupe jeneralman dè etidyant, etidyan, paske nou travay sèlman pa avèk lè fiy, paske jan Scott, ki se yon otè ameriken di l la an 2000, donk ou pa kapab konprann kesyon medam yo san w pa gade kòman lòt èt ki bò kote l lan, ki se yon èt opoze. Paske nenpòt jan sa ye, yon fanm, li aple pou l viv kanmenm avèk yon gason. Si gason an pa mari l, li se tonton l, li ka frè l, li ka kouzen l. Sa vle di ou pa kapab gade kesyon pwoblematik dè fanm san ke ou pa gade l avèk l'autre sexe. Donk, jan m di la, nou travay avèk gason tou. Sa vle di nou genyen pou objektif pou nou fè pwomosyon epi defann dwa fanm pandan ke n ap ranfòse lidèchip yo sou le plan akademik, sosyal, ekonomik, kiltirèl. Donk, nou fè kòm aktivite, m ta ka di nou fè fòmasyon pou lè jèn. Donk, nou fòme yo sou le plan finansye, paske nou genyen 4 depatman anndan òganizasyon, ki se depatman jan e devlopman, depatman edikasyon finansyè, nou fè MUSO, nou fè dè fòmasyon, epi tou nou fè dè pledwaye tou de la près, donk nou fè dè deba, konferans deba, nou fè, m ta ka di dè aktivite anndan inivèsite a pou nou kapab rive akouche avèk. Men nou genyen, m ta ka di, lòt manm ki pa sèlman anndan inivèsite a, paske nou ouvè a tout kouch ki vle vini antre anndan nou, men sof ke se anndan inivèsite a ke li pran nesans, se enpe sa lide. Donk, epi nou genyen kòm vizyon, se patisipe nan lit egalite òm fanm nan, men paske bon, gen yon presizyon pou nou fè, paske genyen anndan mouvman feminis lan tèlman genyen kouran, donk dèfwa moun yo gen de kouman ke nou pa rive adapte avèk yo, donk nou chwazi yonn espesifikman, donk nou konnen gen divès kouman kòm kouran anviwònmantal, kouran de feminis radikal, gen menm le kouran lesbyanis, donk nou menm nou chwazi, nou rive nan, nou di ke nou bezwen egalite an tèm de konpetans, de potansyalite, sa vle di o menm tit ke yon gason li fòme, paran l envesti nan li menm pou li vin sèvi yon kominote, pou li vin sèvi yon sosyete, nou menm, si n fòme tou, poukisa n pa kapab fè l tou? Se la ke nou menm nou vle rive avèk egalite pa nou an. Donk se sa, se enpe sa lide. Stéphanie, èske tout fanm, tout fi k ap goumen, nou kapab konsidere yo kòm de feminis? Tout fi k ap goumen pou kisa? Pou. Tout fanm k ap goumen, m ta kab di pou dwa fanm respekte, èske nesesèman se de feminis ke yo ye? Non, paske genyen diferans ant yon, alò, yon òganizasyon feminis avèk yon òganizasyon feminen. Paske genyen moun ki di ke yo bezwen inikman yon ti ale mye. Kòmsi yo pa aspire a de grann choz. Se kòmsi moun nan li di, bon, tou bònman, m bezwen ti sivi, men kòmsi m pa bezwen ale al goumen pou m al mande egalite òm, fanm, tou sa, m just bezwen yon ti sivi, yon ti amelyorasyon. Poutan le mouvman feminis se yon mouvman ki pli pwofon. Ok, sa vle di li menm, li wè, li charye dèyè l yon pakèt, li pli laj ke le mouvman feminen, donk li menm li ale odela du mouvman feminen, kote ke li kapab wè mouvman egalite òm fanm, li plis enpe mouvman pòte plis. Stéphanie, èske òganizasyon w lan, lè w tande nan radyo, ou di mwens si gon vyolans ki fèt sou fi an jeneral, èske n konn fè dè entèvansyon pou n ede moun sa a? Ou di mwens si gon moun ki fi, ki pa gen mwayen, swa pou l siviv o nivo ekonomik, èske n fè entèvansyon pou n ede l tou? Donk, nou se yon ekip avan tou. Donk, kote ke nou reyini an, nou devlope dè relasyon de, kòman m ta ka di sa la? Nou viv antre nou. Paske pa bliye m di w, nou se majoritèman dè etidyan. Men nou konn genyen dè, m ta ka di dè finansman ekstèn. Wi. Ok? Paske jan m di w la, nou enskri nan yon platfòm entènasyonal. Wi. Se la m ta pral vini, paske ou mansyone like, you know, Liberty. Women for Liberty. So, what they do for you guys? Èske yo ba nou kòb, ou di mwen ki jan finanse? Nan ki nivo yo sipòte nou? Wi, sa rive ke yo konn finanse nou, kèk aktivite, men pa 100%, paske yo vle ke nou make sure ke nou kwè nan tèt nou, ke nou pa pral kwè kòmsi se etranje k ap fè tout bagay pou nou. Non, men kòmsi yo di ke nou menm tou nou ase, paske nou se etidyan, gen nan nou k ap fè staj, gen nan nou k ap travay tou, nou finanse afè pa nou. Yo reyaji pou nou. Yon lekti, m ta renmen w fè yon lekti pou nou de ministère à la condition féminine pa rapò avèk wòl yo ta dwe jwe nan peyi an. Se kisa l ta dwe ye? Ok, wòl ministè kondisyon feminin, se kisa l ta sipoze ye? Li ta sipoze, m ta ka di, aji an amon e an aval. What you mean by that? Kisa w vle di pa la? Sa vle di, Pou mwen menm, li ta sipoze travay de concert avec les organisations féministes, paske, bon, feminin isi, paske li pa kapab san yo menm arive avèk, e ateri avèk pwojè li yo. Poukisa m di sa? Paske lè ministè lan, lè minis lan chita kote l chita, donk sa pral konn deplase tou. Men si l pa gen yon moun k ap di l men kisa k ap fèt nan tèl domèn, men kisa ke popilasyon, men kisa ke tèl moun ap, tèl medam, tèl tifi ap sibi nan tèl kominote. Donk fòk li fè, m ta ka di dè relè tou. Li pa kapab travay. Donk li ta nesesè pou ke yo ta ankadre òganizasyon feminis yo, ba yo plis, dèfwa fè fòmasyon pou yo tou, paske li kapab sèvi avèk laprès tou. Paske nou konnen youn nan misyon ke laprès genyen, se pa sèlman enfòme, donk li la pou l fòme, epi akote de distraksyon li genyen akote a, men li la tou pou l fòme. Sa vle di li kapab itilize kano laprès pou li kapab fè mesaj li yo rive. Paske pa bliye, peyi Dayiti se yon peyi m ta ka di ki, jan moun yo toujou di l la, ki dèfwa un peu sous-développé. Donk, le mot est un peu blessant, men kanmenm, fò di l paske se laverite. Donk, laprès, avèk laprès, ou kapab plizoumwen gen yon kouvèti nasyonal. Paske gen de kote moun nan ye nan pwent kote l ye a, li pa menm gen aksè avèk enfòmasyon k ap rive sou li, li pa menm gen aksè avèk entènèt, sa vle di se Enèji, sa vle di se laprès omwen ki kapab ede nou avèk de deplasman. Sa vle di li sipoze fè sa. Epi tou li kapab fè tou de pledwaye, pa egzanp, oprè di parleman. Se toujou de konsè avèk lè òganizasyon, paske se anndan òganizasyon yo ke revandikasyon yo, medam yo ki ap sibi, yo ap pase, yo kapab rive nan ministè epi soti la, de la etan ale nan parleman, paske parleman li menm la se yon gwo konba. Paske nan youn nan atik ke nou menm nou ekri yo, nou te ekri 2 atik swit avèk aktivite nou te fè nan an prelude de 8 mas lan. Donk nou gade kesyon sa, kesyon kòman anndan parleman genyen, m ta ka di dè tantativ, bon, kòm nou konnen se yon sosyete patriyakal, donk dèfwa genyen dè retisans k ap fèt pou dèfwa pa tèlman kite lwa yo rive fèt. Paske nou genyen plizyè egzanp, lalwa sou la patènite, la matènite responsab. Donk se yon lwa ki pran plis ke 5 an pou l rive vote efektivman. Donk se genyen plizyè bagay de se jan. Ann yon ti jan pi kout, paske gen bagay nou ta renmen wè, ou konnen tan an prèske rive. Ann eseye pi kout. Ou pale de laprès talè a. Nòmalman, ki wòl laprès ta dwe jwe nan lit n ap mennen an? Wi, jan m di w la, se, m ta ka di, ranfòse oubyen entansifye dè emisyon. Pote dè emisyon ki kapab rive a sansibilize le maximum de moun. Paske jan m di w la, pa bliye ke vyolans k ap fèt sou medam yo, dèfwa, jan Nasyonzini di l lan, se toujou dè pwòch, dè entim ki fè l sou medam yo. Sa vle di si laprès avèk zouti l gen nan men l lan, m panse l ka rive sansibilize yon maksimòm de gason pou l kapab fè vyolans sou kouch ki pi favorab, ki plis vilnerab yo. Donk se sa paske, epi ministè la ankò li menm, li kapab aji ankò sou yon endikatè ankò ki se endis inegalite de jan. Paske sa, la nou vrèman nan ke kamyonèt lan. Pa bliye m di nou ke chak 4 an, Leta ayisyen gen pou l founi yon rapò sou kòman, sou la kesyon de jan, ok? Bon, si n ap gade endis inegalite de jan lan, Ayiti an 138 èm pozisyon. Sou konbyen? Bon, m pa vrèman konnen sou konbyen, men sa vle di nou anba. Sa vle di lè m di 138 èm nan, sa vle di gen yon pakèt lòt peyi ki devan nou o nivo devlopman. Pa genyen, nou pa fè mwayèn nan ankò yon fwa. Lè a rive Stéphanie, Wi, m gon kesyon m t ap poze Stéphanie. E nòmalman, e jodi an la, antanke fanm, e gon bagay m ta kapab di ki vrèman fè la une nan peyi an, se kesyon de rabòday. Sa vle di, yo toujou gon tandans, yo di ke e gon kòmsi yo sèvi avèk tandans sa pou yo kòmsi pou yo degrade medam yo. Men youn nan bagay ki ase paradoksal, nou wè pandan ke mizik sa yo, medam yo ap kouri dèyè yo, men nou rann nou kont tou ke medam yo, pa gen moun ki danse yo pi byen pase yo. Donk, nan sans sa, li ase paradoksal. Ki lekti nou menm nou fè de bagay sa? Bon, son Ann eseye pi kout pou n kapab. C'est une très très belle question. Men sa li menm, la musique est universelle. Donk nou tout konn sa, jounalis, telespektatè, yo konnen sa. Donk la musique est universelle. Donk c'est le groove. Kisa medam yo danse? Alò, nou panse medam yo danse chan, yo danse yo repete l, yo repete l tou. Se tèks sa yo danse oubyen se groove la? Yo di tèks yo tou. Sa vle di, medam sa yo ki di tèks la, bon mwen m panse ke yo pa rive konprann kisa. kisa kòmsi ki alabaz. Paske bagay la, se pa jodi a annik rete l pete konsa. Donk se yon è. Se yon è ki vin bay sa nou gen la. Donk ou kapab wè ke pandan les 10 dernières années ke, bon, sa yo menm nou pa gen kontwòl sou yo menm. Cette histoire de chante k ap fèt sou medam yo, kòmsi moun, atis yo vin ouvè. Bon, m p ap di atis paske gen yon pakèt atis k ap konbat sa tou. M la pran le cas de Jean Jean Roosevelt, de BIC. Donk, gen des artistes tou ki kont pratik sa yo. Donk, medam yo, yo vin, m ta ka di yo vin sanse pèdi nan chemen an. Sa vle di se un peu ça. Yo pa konprann nan kisa yo antre. Sa vle di yo just ap danse. Non, bon, tout se avantaj yo, wi, paske m ap tande repòtaj tou, tout moun fyè yo se madanm papa, tip de bagay. Wi, medam yo. Tande, gen madan papa, gen mari manman. Sa vle di se nèg. Men pi plis madan papa soti plis. Non, non, tande, se nèg ke, m ta ka di se pratik sosyal li ye. Se yon bagay m ta ka di ki pa sèlman prezan. Ozetazini yo rele yo cougar. E ti jèn gason k ap renmen avèk granmoun. Cougar. Men li egziste tou. Men Etazini kote lè yo fè l lan, se kisa? Se, m ta ka di, dèfwa se konn mwayen ekonomik, men dèfwa tou se konn modil, moun ap pran plezi li fè l. Men an Ayiti, nou vin wè ke gen yon feminizasyon de la pauvreté. Donk, medam yo se kouch, m ta ka di, ki plis vilnerab. Donk, ou konnen se pou, se lajan ki bay, m pa konnen ki bay pouvwa. Donk, si moun nan li vilnerab, donk moun nan pa gen mwayen, donk dèfwa moun nan li vin non, li vin kondisyone, wi, pou l ale nan. Bon, m gon dènye bagay, fò m mande. Lè arive. Fò m mande la. Sa bèl, bèl deba, nou te sipoze gen plis tan. Rapidman, nan trè peu de tan. Trè peu de tan. Èske pa gon ipokrizi nan kesyon fèt jounen entènasyonal bay fèt fanm sa? Paske ase souvan nou wè moun y ap defann, men medam sa yo ou ankò mesye k ap pale de fèt sa yo, pa gen nèg ki plis britalize madanm yo, ou di mwens pa gen medam yo, medam yo tou, yo plis pa respekte mari yo tou. Pa gon ipokrizi nan bagay sa, trè, trè, trè rapidman. Pa respekte mari yo. Wi, medam yo, yo pa respekte, yo pa tande, dèfwa ou gen enpresyon se de bèf ki nan kay lan. Ou konprann, dèfwa mesye yo ou wè k ap pale de fèt la tou, k ap bay. Donk, yo menm tou, lè pou yo bat madanm yo, bat madanm yo. Dèfwa tou, men medam yo bat mesye yo tou, wi. Men li pa pale. Li pa pale. Ton dènye mo, lè a rive. Sa se yon bagay ki pèsonèl. Yo pa rive antann yo, men pou m di sa, tout bagay sa yo, nou kapab wè ke pandan 10 dènye ane sa yo, m ta ka di gen yon, m p ap di rekridesans, men gen, m ta ka di yon sòt de remonte ki fèt de kesyon yo pa respekte fanm, y ap fè mizik, bagay kanmenm. Sa, tout sa k alabaz yo se yon è. E m t ap mande mwen menm avèk ki kouraj ke n pral fete 8 mas sa. Paske m te eseye di sa avèk kèk zanmi lakay mwen, kèk medam nan òganizasyon tou. Paske m ap di medam, mwen sa se yon pur ipokrizi. Dèfwa kòmsi m pa eseye konprann poukisa, men m panse gen de kesyon ki pou debat kanmenm, kèlkepa pou n rive fete yon 8 mas ki plizoumwen avèk tout liy dwat. Se un peu ça. Ok. Mèsi Stéphanie. Epi dènye mo, epi avan ke n ale. Bon, nòmalman, mwen vle remèsye tout moun, alò, ki t ap gade m yo. Mwen remèsye nou. M ap di medam yo, bon kouraj, paske kanmenm gon jou pou sa chanje, gon jou pou Ayiti rive nan yon nivo peyi kote ke ki plis respekte fanm sou latè beni. Mwen menm sa, mwen espere l, mwen kwè l kanmenm. Donk, m ap di yo pran kouraj, se enpe sa. Epi m ap di tou, mèsi a tout moun ki t ap gade m yo, nou menm tou, sa mesye Samuel, mesye Eric ki te envite m, mèsi bokou, m ap toujou dispoze a la yon pwochèn fwa. Epi m ap di, m ap salye kèk moun, m ap salye manman m k ap gade m, m ap salye tout zanmi m, moun lakay mwen, m ap salye tou madam Natacha Clergé ki se kòdonatris fanm yo la, m ap salye tou tout medam nan òganizasyon kote m ap dirije an, ki se Women for Liberty, e m ap di yo ke m renmen yo anpil. Donk pou m fini, m ap di ke, m ap fini avèk slogan òganizasyon an. M ap mande tout moun k ap tande m yo la, k ap gade m yo tou, sitou otorite etatik yo, pou yo mete plis mwayen pou fasilite ke medam yo entegre sosyete ayisyèn nan. Le poukwa? Paske, jan nou toujou di nan Women for Liberty, pa gen devlopman san entegrasyon medam yo. Mèsi. Mèsi. Sam. Bon, m pa kwè n ap di anpil bagay, sinon ke an nou di ke nou renmen tout medam yo, e paske manman nou se yon fanm, e m ap pwofite pou m salye manman m ki se Leximène Joseph, I love you so much. M ap di yon remèsiman espesyal tou, m ap salye madanm mwen tou ki se Jennifer Pierre Louis Joseph. M ap salye madanm Irèk Jeune ki se Daphné Jeune. Epi yon bèl okazyon, c'est son anniversaire. Mezanmi, happy birthday Daphné Jeune, madame Jeune. Donk nou menm, nou p ap pran 8 mas lan kòm yon jounen pou nou fete fanm. N ap di tèt nou ke nou gen yon devwa pou nou fete fanm yo chak jou ki pase nan lavi nou, paske jeneralman medam yo, yo konplete nou. Sa vle di prezans yo, nou kapab di donk fè vi an li pi vivab, fè vi an pi, m ta kapab di, pi anrichisant. Donk, se yon plezi e nou di tout medam ke nou renmen yo e ke nou menm nan Ann Gade n ap mache avèk yo e n ap kanpe dèyè yo e chak bon bagay yo fè n ap toujou la pou nou di yo good job e chak sa yo fè k pa bon tou n ap mande yo pou yo kapab reprann wout ki nòmal lan. E salitasyon a tout medam, nou renmen n e nou panse n ap avèk ou yon lòt fwa ankò pou nou pote yon lòt pi bèl emisyon pou ou. I love you, God bless you. Bye bye. Telespektatè, mèsi. Malerezman, lè a rive, n prale, epi n ap pwofite okazyon sa a pou n ba yon gwo kout chapo avèk Youni Telfort, k ap gade emisyon an la, ki se yon gwo fanatik Ann Gade, mèsi. Epi, men poukwa pa, bòn fèt ankò avèk de bòn fèt avèk my lovely wife, Daphné John. E m salye tout mesye dam mwen yo. Je veux parler directement de Diamond Jeune epi Alissa Christina Sarah. N'oublie pas, mon fils, my only son, Kellen Jeune. Mèsi tout moun, se te Yrek Jeune, IJ. Men kanta pou vye fanmi m yo, vye zanmi m yo, m ap toujou rele Ti Douby, Nathalie, Mania, Virginia, tout ekip la, Jordany, Dimitri, Nelson, mèsi. Ankò yon fwa, bye bye, à la prochaine. Bye bye. Ann gade, ann gade, se brase lide sou chimen klète, nan gade aklè kijan egzanp vizaj peyi a ye. Ann gade, se yon koudèy total kapital sou sa k ap pase alawonnbadè nan 11 depatman yo. Ann gade, yon emisyon djanm pou yon lòt Ayiti. Pa di sa pa gade yo. Ann gade!